se la m prale, se la m prale, se la m prale. Se la m prale. Kote lanmou kache, se la m prale, se la m prale, se la m prale. Si mwen travèse lanmè, fò m twouve. Menm si m kouri sou tout latè, fò m twouve. Oh, kite m swiv chimen destine mwen. Kite m ale kot kè m mennen mwen. Oh, oh, oh. Kote lanmou kache, se la m prale. Se la m prale, se la m prale. Se la m prale, kote lanmou kache, se la m prale. Se la m prale, se la m prale. Oh, oh. Si w jwenn lanmou, kouri avè l. Pa kanpe. It's not easy to find these days. Pa kanpe. Ouvè kè w ba li, ouvè bra w ba li. Lè sa w a di ou jwenn sa w t ap chèche. Ok guys, depi nou wè figi sa, nou gentan konn kiyès li ye, se Ace and kiyès? Rose. So guys, kote m ye la deyò a la, m ap tann pou m antre la, men nou vin, se pa nou non, mwen menm vin shopping, m pral antre anndan pou m gade kisa moun yo genyen pou n achte. Sonje m te di nou sa? Nou te di ke lè n ale, n ap asire ke ou menm ou ale ou shop ansanm avèk nou, paske nou pa vle pou shop pou kò ou, nou pa vle pou nou menm nou shop pou kò nou, pou ou pa la ansanm avè nou. So, see you guys inside. N ap antre kounya, avan m fè w anndan. Men kote nou prale? N ap antre la. Ok, ann ale. Guys, so lè nou t antre, e nou wè sa yo gen la. So couch, e di n kisa w renmen. Èske w renmen sa yo? Paske kounya nou vini pou couch la sèlman. Paske bagay sa yo se yon ti jan chè. E nou menm, nou pa renmen bagay ki twò, twò, twò cheap. Ou wè pri sa? Ti tab sa avèk sa yo sèlman. E ann tcheke la. E chaje bagay anndan la. Wè. Chaje moun tou anndan tou. So, n ap gade tab, n ap gade, n ap tcheke pou nou wè. E pa n ap non, mwen menm. So, nou vle pou nou fè yon chwa. N ap gade toujou. Sa pa mal non, men ble sa. Ok. Yon lòt ankò ki pa tèlman mal, ke mwen renmen wè, paske m te antre anndan deja. E m pa rayi mawon sa tou. But, yo di, Rose di mawon pa alamòd. Mwen renmen koulè sa anpil, paske li gen bouton sa yo la, couch sa pa mal menm. Epi sanble avèk chèz machin. So, m ap tcheke toujou, m ap tcheke toujou, guys. La, tout sa yo pa mal menm. Epi, guys, m ap vini, m ap vini, m ap gade sa m wè, kisa m renmen. Alright? See you guys later. Oh, oh, m wè moun lòt bò a, guys. M ap vini, m pral salye yon moun. Kiyès nou panse moun sa ye? Alright, guys, mwen gen Rose ki pral montre nou, guys. Alright, guys, nou fè yon bon ti tan la deja. Nou grangou. So, sa se te dezyèm chwa nou. So, n te renmen sa. Sa nice tou. Sa bèl tou, yeah. But, m pi renmen lòt la. Sa bèl tou, but Ace renmen lòt la pi. Sa gon bagay mwen renmen ladan, montre yo non. Menm bagay chèz la, gon jan l fè. Yeah, sa tou. Bouton devan. Sa tou ka monte. Yo bon, yo bèl. Guys, nou pa wè anba Rose? Nou pa wè anba mwen. Ou wè kòman tèt la adjust tou? Li pa mal menm, guys. Rose pa ka bon vè e kòman yo rele l la. Menm dlo sikre fè Rose sou. Ok. Oh, guys, mwen renmen sa anpil. Baby? Menm sa? Yeah, 199 sèlman yo la ye, wi. Wow, guys, se kòmsi gen yon bagay anndan. M gen la pran sa. Mwen renmen lanp lan. Wow! Lè yo met limyè a on, baby, l bèl. Alright, guys, but sa nou pa pran non, guys. Nou ta pral pran, but nou panse. Prèske menm jan lòt la ye, sèlman diferan fòm. Oh, n ap pran lanp sa pito, baby. Lanp sa, yeah, lanp sa bèl. N ap pran lanp sa avèk tou, guys. So, jodi an, guys, se sèlman vini pou sofa, paske bagay sa yo chè anpil, m pa ba w manti. N ap vini, n ap retounen, wi, men n ap retounen, m pa konnen kilè n ap retounen ankò. N ap vini, paske lòt bagay nou wè yo, nou te ka pran tout kòb ki achte sofa ke nou vle a, guys, li te kapab achte tout sa nou bezwen. Men nou pa, m pa renmen bagay twò, twò, twò cheap. M renmen lè yo bèl, ou konprann? Si m ap depanse kòb pou yon bagay, m jis depanse kòb la, m fini. Twazyèm opsyon. Rive, baby. Ok, guys, sa, oh my God, sa tèlman bèl. Men, nou gen pwoblèm. Men pri sa, guys. Yeah, sa se 2200. Lòt la pi chè toujou, wi. Lòt, m plis renmen sa. Oubyen de baby. Men. Kisa ki pi chè ladan? Pa nou an pi chè. Sa nou pran, sa m di w, li pi chè. Men, m renmen sa. Wow. Men nou pa ka pran, sa fè nou pa ka pran? Twal li ye, ka sal, Eden. Nou konn moute. Eden gentan moute sou sa talè a. Eden gentan moute sou sa la. Li vrèman bèl, oh my God. Lè m di nou bèl la, guys. Li vrèman bèl. Men nou gen timoun. E Ace te di m l ap ban m 5 pitit, a 5 pitit. Rès 4 yo nan wout. Rès 4 yo nan wout. Ou pa rayi ble sa tou, baby? A 5 pitit, non. M pa renmen koulè ble. Se simityè. Oh non, li bèl. Baby, you have, fò nou fashion. Fò nou fè fashion. Ok. Wow. Ok, Rose. I see you. I see you. That's nice. Yeah, but I like that one. Mwen renmen sa anpil, guys. Mwen renmen sa anpil. Li pa mal menm. But lòt la pi konfòtab. Sa pa gen chajè, li pa gen limyè, li pa gen... Lòt la pa sèlman bagay la ka chaje, men... Ok, li pa montre nou lòt bagay, guys. Ok, guys, since ou gentan wè kisa nou vle a, ki moun ou wè gentan chita? Rose gentan fè chwa, ou depi Rose fè chwa, se li boss, m pa kapab. Gade pou montre kòman m alèz. Ok, sa diferan ak kach lakay la. Rose ap montre kòman l santi l alèz la. Ok, la men a Eden, so. Alright, guys. Pa mwen renmen limyè ble an. Pi fò couch gen. But. Si w gen, tankou, ou ta gen zanmi vin lakay ou, nenpòt nan 4, 5, chak moun chita sou chèz yo, epi chak moun lonje tab yo, èske w konprann? Chèz yo, epi w ap chaje telefòn ou. Sa chaje telefòn nan la tou? Hein? Li gen chaje la tou? It should be. Non, e pa la li ye. Li gen yon la. Li gon kote ki chaje? La, li, la bouton sa pou. That's what I like about this one. Sa bèl anpil. Vini, baby. Sa fè n ap pran nwa sa, guys. Nou pi renmen nwa. Di nou sa w panse. Ni sa. Peze bouton sa, baby. Peze bouton sa. Ok, ok, men chaje a. Alright, guys. Li gen, pa sèlman gen kote ou ka chaje, wè, nan sou kote ou ka chaje avèk, e, kòman yo rele a? Bagay USB? USB cord la. But, ou ka chaje, ou ka ploge telefòn ou an nèt, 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 la. Sa pa mal menm. Laptop ou, tout afè w. Ou ka leve sa tou, wi. Ok. Epi ou ka, gen limyè pou limen. Ou ka leve sa tou, ou ka leve, yeah. Ou ka leve tout tèt tab sa tou. Si w gen plis ke 4 moun. Si w gen plis ke moun ki vin kay ou, ou ka leve sa. Wow, that's fancy. I love it, man. Guys, di m sa nou panse. Sa e ti tab la, tab sa pa mal, non? Sa e tab yo? Lanp yo mwen lòt bò, mwen renmen lanp yo anpil. So, guys, l ap pran 15 jou. Y ap ban nou 15 jou. E so, n ap deside tou. Yep. So, di nou kisa w panse. Paske nou te di nou ap fin shopping nan avèk ou. Se Ace avèk Rose. Yeah, sa se tab la met nan mitan. Ace and Rose. N ap met de sa yo. Men nou pa pran lanp sa yo, non. Lòt lanp lòt bò pi bèl. So n ap pran lanp lòt bò yo. Guys, m gen yon nouvèl pou nou. Rose ap move wi. Rose ka fin achte bagay sa la fè li move wi, guys. Nou ka move nenpòt moman la. Nou poko konn si n ap move. Sa k te di w swiv Ace ak Rose? Se moun fou nou ye wi, guys. Nou gen ap rele pou pou yo tèt cho, menm jan avèk nou. Ok, tèt cho. Alright, guys, di nou sa w panse de gri a tou. De gri a. Èske koulè gri a bèl tou, baby? Li bèl tou. Ok. Gri a. Men guys, ban m montre nou pou sa. Konpare avèk lòt yo, sa a 3339. Se sa n ap pran, guys. Nou renmen l anpil. Ou wè avèk kòb sa nou te ka achte prèske tout bagay pou kay la. But nou di konsa non, n ap pran cash la. Nou pito retounen nou pran. On ti tan ankò nou pran lòt rès yo. Ah ah, nou pa ka gen ki jan de moun tankou nou ap gade. Wè, epi tiraj la nan wout. Yeah guys, so nou fè chwa sa. E lanp yo pa ladan non. Paske nou ka si nou vle nou ka pran lanp yo, but nou ka pran lòt yo. Gen yon lòt kote ankò la guys, m pral montre nou sa nou panse de li. Men sa m renmen l paske m pa ko vrèman al lakay mwen, m wè jan de couch sa. Tankou wè, e pa pou limyè yo l gen anba a non. Se pou jan design lan fèt lan, kòmsi wè chanpay ou la, so, right Rose? Yeah. Yes guys, so nou about to kill it with this one. So n ap pran nou 2 semèn guys. So nou vle pou di nou kiyès, di nou ki koulè ou pito. Èske se gri a? Gri a vini konsa. Men ni, gri a vini konsa. Menm fòm sa, menm gri. Gon lòt ankò nou te renmen, m pa konnen. Men nou rete a sa, paske sa m kwè li menm ki pi chè la tou. So, m pa montre lòt la talè. Kounye a ou jwe tray chak guys, pa nan wè videyo a. Ou konnen m pa pale pou ou.